Lameri, se pa li ki gen chaj oubyen responsabilite pou fè asenisman vil la. Se SEGRS. Men lefètke a chak fwa vil la sal, se Yves Rose ki salòp, se Patrick ki salòp, se Esaïe ki salòp, lajan ke nou pran pou ramase fatra, nou pa gon lajan nan bidjè meri Okap pou ramase fatra. Lajan sa se yon lajan ki la pou amenajman teren. E sesi, lè pou asenisman fèt, li dwe fèt de konsè, lameri, TPTC, SNGRS. Pa egzanp, lè egou a plen refoule tout sa ki ladan l, nou di se lameri. Se djòb TPTC. Lè lapli tonbe, alivyon yo pran lari a, se TPTC. Se pa lameri ki gen anjen lou pou ni kire ravin, ni drene ravin, ni netwaye egou. Chak moun gen, chak enstitisyon yo, yo gen atribisyon pa yo. E sesi, nou, lè m di nou travay de konsè a, avan menm fèt Okap te rive, nou te deja wè dèpenn toupatou e nan kèk pwen nan vil la. Gen kote moun yo mete dife nan yo, e nou oblije a chak moman ap deplase yo pou yo pa brile, paske jan direktè a sot di a, se yon pwojè pilòt pou n gade kòman popilasyon an ap reyaji fas a inisyativ ke nou pran. Depi nan miz an kontèks la, m kwè se te bann kesyon k poze ke m te di deja, ke nou reponn yo deja. Men n ap represize yo, dayè meri a sa se fè pati pou nou menm, kote ke meri a gon responsablite kòm chèf komin nan, men pa chèf direktè ministè anviwònman, ki dwe gon politik, ki dwe gon plan de jesyon de basen vèsan. Ki pa chèf direktè DPTC a, ki dwe gon politik an tèm denfrastrikti, an tèm de kiraj, an tèm egou, tout sa. Sa vle di nou dwe konn sa, e nou di sa tout tan. Sa vle di responsablite a, se ke li pataje. Meri a gon bidjè de 350 milyon goud pa ane. So, sa vle di ke meri a ap fè de travay a chak eksè, e swa li peye anplwaye oubyen li pa peye anplwaye. Sa vle di ke jodi a, meri Kap Ayisyen se youn nan meri m ta ka di ki pa dwe anplwaye nan peyi a. So, mentnan, lè n ap fè efò, e jounalis yo dwe konn sa, pou ke nou pwòpte vil la, se pa pou pa peryòd, se paske mwayen bidjè nou genyen an pa pèmèt ke nou ranmase fatra a tou moman. Kòm ou konnen menm jan ke tout moun konn la, menm nou menm nou, lè ke anivèsè pa nou rive, nou gon jan nou ye. Sa vle di ke fèt Okap, ki vle di yon bagay, pa ka pase nenpòt jan. Meri a ap fè yon sakrifis. Se sa nou dwe konprann. Se pa paske se paske nou gon mache prese, non. Nou nan yon moman de fèt, anpil moun ap vizite, anpil moun ap vin nan vil la, nou konnen se yon destinasyon. Mentnan, i gon presyon ki fè ke meri a pran an chaj. Men si SNGRS te deja la, te reponn prezan pa rapò a misyon li, ou pa t ap wè meri a. Si TPTC te fè travay pa l kòm moun ki pou fè kiraj, e si w ap pase nan lèt A nan ri 21 kounye a la, w ap wè mesye vwari TPTC, pa fò nou konnen tou kòm laprès, se pa sèl meri a gen vwari, TPTC gen vwari tou. Tout moun ou wè ki nan egou yo se pa sou kont meri a yo ye, e nou di sa chak jou. Tout kannal nou wè k ap netwaye, tout kannal ki debouche, ki pa gen kouvèti sou yo, se pa meri a, se TPTC. Wi, meri a gen yon responsablite pou l enfòme TPTC sa. Wi, meri a gen yon responsablite kòm chèf komin nan. Men, aksyon yo ki dwe fèt yo, gon direksyon de sèvis dekonsantre ki la, ki gon bidjè. Malerezman, m pa ka angaje kritike yon direktè, m pa pral di se movèz fwa li genyen, se politik. Men nou konnen tou kòm laprès, lajan ki fèt sou komin Kap Ayisyen sou non a pa retounen. Se pa paske nou pa vle nou pa ka bay sa. Sa vle di ke fò n mande ke men kisa Pòtoprens bay pou Okap? Pandan n ap pale la a, se a di fèt la rive men se 3 milyon 500 mil goud ministè enteryè a bay Kap Ayisyen pou fèt la. Men nou bezwen fèt. N ap di ke meri 10, n ap di lajan manje, lajan 10, yo te bay meri a 50 milyon, 40 milyon. Men sa nou dwe konprann ke laprès, nou panse batay ke nou dwe fè jodi a kòm sitwayen kapwa, kòm sitwayen di Nò, fòk nou ede meri a fè pledwaye pou ke Leta santral pran responsablite l. Meri a pa bezwen te oblije nan sa n ap di la. Si, atravè SNGS, tankou sa li konn fèt lontan, se pa meri ki konn fè kontra avèk konpayi prive pou ranmase fatra Okap. M pa konn konbyen tan nou moun ki nan vil la oubyen ki laj nou. Men, sou Majistra Senfwa, sou menm Mateli, se te SNGAS ki konn fè kontra avèk konpayi pou ranmase fatra Okap. E te gen 8 a 9 machin tou nèf ke prezidan Préval te bay kòm e se machin SNGAS ke yo te ye. Nou di sa ankò, n ap eseye konprann. Wi, meri a gon responsablite. pou asire, e jan nou di a, nou pa ka fè mache tout kote, mache pa de kote pou fè fatra, men fò nou konnen ke meri a gen yon responsablite, men lòt enstitisyon ki la yo, ki nan depatman an e ki gen yon responsablite dirèk, si yo menm yo pa gen yon plan de netwayaj, si yo pa gen yon plan de pwoteksyon de basen vèsan, si yo pa gen yon plan de curage des égouts, des canaux, meri a ap toujou fè sa li kapab la e n ap toujou joure majistra yo, paske nou pa konprann responsablite yo e nou pa angaje lòt moun yo. Paske li senp, chak tan ou joure meri, ou joure majistra, epi bon, yon direktè. Ki rapò li gen bon, ou di se majistra ki sal vil la, se majistra ki, yon direktè ki pa pran anyen, sa l ap rezoud? Paske se majistra ou di se li ki responsab. Men li pa gen pwoblèm, paske li pa gen li fè. Ki efò SNGHS fè pou li pa menm gen yon konpresif nan yon vil? Alòske li menm li gen bidjè pou sa chak mwa. Ki efò ministè anviwònman fè an tèm de politik pou pwoteje basen vèsan yo, pou ke dlo a, lè l ap desann, li pa desann avèk menm fòs la ankò? Ki efò TPTC fè pou kire kanal yo? Èske nou konnen TPTC, vwari TPTC, avan 10 an la kounye la, te genyen 10 ekip nan vwari pou fè kiraj kanivo? Li te gen prè de 120. Èske ou konnen jodi a, Kap Ayisyen gen plis moun, 5 fwa plis moun, TPTC gen yon ekip edmi? Yo pa gen 15 moun pou fè kiraj kanivo yo? Èske ou konn sa? Men ki moun ou joure pou di sa? Lè ou wè kanivo a sal, ou di se majistra a? Èske ou konprann? Men kisa, ki responsablite nou menm kòm laprès pou n ap kesyone lòt enstitisyon yo? Ki emisyon nou fè de sansibilizasyon pou ke nou di moun yo pa dwe, paske lè kannal la plen, lè kanivo a plen, ki moun ki jete fatra yo? Se moun yo. Se moun yo k ap fouye pwòp twou pou tere yo. Paske lè moun nan kanpe rete nan yon ravin, l ap twalèt nan sachè jiskaprezan an 2025, epi l ap voye nan yon ravin, kon lapli tonbe vin Okap, epi w ap tann pou di majistra se li ki salòp. Se ki responsablite sitwayen, sitwayèn yo genyen, yo menm, kòm moun, pou ke yo di, men non, m pa kab voye fatra la, ban m mete yon kote, pou ke an tèm dòganizasyon, pou ke yo pase pran. E se wòl minisipalite a, kòm li dwe fè sa de konsè avèk tout moun. Sa vle di ke m vle ke nou konprann ke meri a pran responsablite l. E se bidjè nou, e chak tan ke nou fè sa, se yon sakrifis ke n ap fè. E si Leta santral, tankou m toujou di, APN ap fè kòb, AAN ap fè kòb, DGI ap fè kòb, tout kòb ap rantre sou. Jodi a se Kap Ayisyen ki peyi a. Kap Ayisyen se li poumon peyi a. Èske w kesyone konbyen kòb yo tounen ba Kap Ayisyen? M pa pale de meri a non. Ba chak direktè. Jodi a, pou meri a netwaye litoral la, se nou ki ba TPTC gaz. Men sa pa konsène pèsòn. Pou SNGRS mete moun nan lari a, se meri a ki peye yo. Nan ki bidjè? Majistra a sot di w sa. Men pèsòn pa konsène sa. Men kòm se meri a, se majistra yo ki tout bagay, yo pa konprann. E nou menm, nou klè deja, nou di ke Kap Ayisyen, nou menm, nou gon politik, nou gon plan. Men plan an p ap ka aplike si lansanm dè direksyon depatmantal, dè sèvis dekonsantre pa travay de konsè avèk meri a. Mèsi bokou.